Jodi a m vin rakonte nou yon istwa ki pase trè resamman. Se nan travay la gen yon sipèvizè ki gen yon pwoblèm li te vle chanje chif. Li pa t kapab rete nan chif nou te ye a pou yon rezon pou yon lòt li te gen yon pwoblèm. Li mande pou l chanje chif. Li te nan aprèmidi, li vle pou l vin nan maten. Li mande pou yo chanje l, yo di non yo pa ka chanje l. Li di ok pa gen pwoblèm, m se yon sipèvizè, nou mèt mete m yon senp anplwaye. Yo di non yo p ap kapab. Li di bon ok, pa gen pwoblèm, nou mèt retire nan kòb nou t ap ban mwen an. Paske li panse, bon, petèt li panse ke li potoko ap jwenn yon lòt djòb, li te vle rete nan travay la. Yo di l non, yo pa kapab. Avan m kontinye avèk istwa ke m ap di w la, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne kounye a pou w kapab ankouraje m. Mete yon like, mete yon kòmant, mete yon kòmantè, mete yon kòment, yon kòmantè, yon share li pou m kapab, pou w kab plis ankouraje mwen. Yeah, pou m tounen nan istwa ankò, li, tout sa l fè pou yo kapab chanje li, yo di l non. Petèt li panse li ta pral difisil pou l jwenn yon lòt djòb. Men w konnen le menm jou, li kite travay la, li te fè aplikasyon yon lòt kote, epi li jwenn yon pòs asistan direktè, li jwenn plis kòb. Se menm jan tou gen de, ou wè moun, tankou sa, lòt sa m pral esplike la, se menm jan ou wè lè moun ki ap travay tè yo, yo pi byen, yo p ap pi byen konprann ke sa m pral, y ap pi byen konprann mwen. Moun yo rele kiltivatè oubyen famè oubyen plantè oubyen jadinye, yo pral konprann mwen pi byen. Jadinye yo lè yo ap plante, lè yo ap fè jaden an, yo gen yon sèl objektif. Kilè yo pral fè rekòlt la. Menm lè fomi ap mòde yo, lè fomi ap mòde yo, yo pase men, pase men yo, yo gen yon sèl objektif. Yo gen pi, gen fèy k ap pike yo, gen fèy k pike yo, move bèt pike yo pandan y ap sekle tè a pou yo prepare tè a pou yo fè jaden an. Yo gen yon sèl objektif. Zye yo vize le but. Foumi ap pike yo, sa pa, e pa sa k enterese yo, se le but, ale jiskobou ki enterese yo. Se kilè yo pral rekòlte jaden sa a. Si yo plante yon mamit mayi, yo konnen yo pral jwenn 10 mamit. Si yo plante yon mamit pwa, yo konnen yo pral jwenn 15 mamit. Kann, yo konnen yo pral fè plis. Yo pral, se pwofi a yo vize. Lobjektif. Se la a. Pandan foumi ap mòde l la, yo menm y ap gade lòt kote. Se pase men epi pran kouto digo a, pran wou a ankò, kontinye. Kontinye travay. Se menm jan an tou, lè w wè nan sitiyasyon sa yo, nou gon, nou konn jwenn pafwa gen de bagay ki difisil oubyen de difikilte nan lavi. Sa k fè mwen fè konparezon sipèvizè ki kite travay la avèk kiltivatè a, se paske se yon pwofesi li ye. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, w ap jwenn difikilte. Kèlkeswa sa w gen pou fè a, w ap rankontre avèk difikilte. Kounye a, nou pa travay tè. Majorite nan nou pa travay tè. Si w, petèt ou se yon avoka, ou se yon enjenyè, ou se yon doktè, ou se yon plonbye, ou se yon elektrisyen, pastè, ou pa travay tè. Men nan kèlkeswa sa w ap fè a, w ap jwenn foumi k ap mòde w. Sou ki fòm foumi an ap vini? Se sou fòm de pèsekisyon. Foumi an, lè l mòde kiltivatè, se pou dekouraje li. Li pike li pou l dekouraje l, pou fè l pa kontinye. Men ou menm, nan kèlkeswa sa w ye a, foumi pa w la se sipèvizè a k pa renmen w, manadjè a k pa renmen w, kowòkè w la k pa renmen w, vwazinay la k pa renmen w, moun nan zòn nan pa renmen w. Se yo ki foumi pa w. E se yon boustè tou pou ou. Tankou m di w, sipèvizè a, li te panse l te ka travay la t ap pi bon pou li. Epi l annik chwazi li kite l. Menm jou l revoke a, l jwenn yon pi bon pòs. Pafwa foumi an konn vini, li konn vin pike w, se yon boustè l vin ba w nan lavi w. Se yon boustè, pafwa ou konn nan yon djòb, ou kalifye pou jwenn yon pi bon djòb. Men difèt kwa, ou, m wè m la, m ka rete la, m anfòm la. Epi te gen posiblite pou jwenn yon pwomosyon pi devan. Ou te ka jwenn yon pi bon djòb. Si foumi sa pa vin mòde w pou l kite kote w ye a, ou p ap deplase. Fòk foumi an mòde w. Pafwa, menm foumi sa a, se pou n sèvi avèk li kòm yon boustè ki pou bouste w. Pandan moun nan ap pale w mal, sèvi avèk li kòm yon boustè. Pa kite l, pa kite sa l ap di w la afekte w pou w dekouraje avèk lavi. Pa kite sa y ap fè sou do w la, manti yo ap fè yo, pawòl pale mal y ap fè yo. Renmen yo pa renmen w nan, nan kèlswa kote w ye a, kèlswa pozisyon ke w ye a, se foumi pa w la li ye. Men sèvi avè l kòm yon boustè. Gen anpil nan moun sa yo, gen anpil nan moun sa yo k ap emède w, tankou m di w ki sa, ki nan pèsekisyon ke w ap jwenn nan, ki reprezante foumi pou ou a. Kiltivatè a pandan l ap plante, Lè foumi an mòde l, li pase men l, li grate. Gen anpil nan yo k mouri. Foumi k mouri yo, li p ap janm rankontre yo ankò, yo p ap janm mòde l ankò. Se menm jan nan vi w tou. Gen moun k ap pèsekite w jodi a. Lè w fin travèse kote w gen etap pou gen pou pran, ou p ap janm wè yo ankò. Ou gen dwa pa janm fè fas avèk moun sa nan vi w ankò. Men w gon sèl bagay pou fè, se avanse, travay. Pa dekouraje lè foumi an vin poul mòde w, lè lap, lè, lè moun nan ap pale w mal. Ou pa gen foumi. Djòb wap fè ou pa gen foumi k pou mòde w. Men fò w jwenn pèsekisyon an. Se pèsekisyon w jwenn nan, se pale mal sa, se pote tripotay bay, bay sipèvizè, bay manadjè sou ou a. Fè tripotay sou a, se li k foumi pa w. Sèvi avè l kòm yon boustè pou avanse. Tankou m di w gen anpil nan moun sa yo. W a pale de yo, men sa k te rive. Y a rete kòm istwa pou ou. Istwa. Paske lè w fin kite etap ou ye a, ou pa pou jwenn li ankò. Paske chak etap w ap pran nan vi w, chak tan ou, tankou m di w, Lè w, lè w, tant w ap avanse, tant w ap avanse, w ap, ou mete plis objektif. Se konsa, gon pakèt moun k ap sòti nan vi w. Tout moun sa yo k ap pale w mal la. Kiltivatè a, tant l ap travay, li gon sèl objektif, se kilè, se rekòlt la. Kilè li pral rekòlte? Si w mete nan tèt ou tankou kiltivatè a, mete rekòlt la. Mete kote w gen pou w ale a, kote m gen pou m rive a. Se sa ki dwe nan tèt ou, kote w pral rive a. Se sa. Depi se sa w mete nan tèt ou, mwen si ke w ap rive. Kontinye goumen, goumen pou w kapab rive kote w vle rive a. Sa mwen vin di w, kèlkeswa sa w ap travèse a, kèlkeswa difikilte ke w ye a, konsidere l kòm yon foumi nan vi w. Yon lè l pap la ankò, foumi an pa la pou toutan. Sipèvizè sa m di w la, si lè foumi pa l la te vin mòde li, li pa t, li pa t, li te kite l, kòm m te kapab di w, li te kite l dekouraje, petèt li pa t ap jwenn pozisyon ke l jwenn nan. Li pa t ap nan pozisyon ke l ye kounye a. Kèlkeswa sa w ap travèse, kèlkeswa difikilte ke w ye, mande w konsidere l kòm yon foumi. Li pa ka rete pou lontan. Li p ap rete pou lontan. Sa w ap travèse a, se yon moman li ye. Se yon ti moman li ye, yon ti tan li ye. Ou gen sèl devwa ou menm pou w bat pou w venk li. Lè w grate li, lè w pase men w, sa k ale yo l ale nèt. Ou p ap wè yo ankò. Pa kite w dekouraje. Nan kèlkeswa sa w ap travèse a, pa kite w dekouraje. Paske l p ap la pou lontan. Se sa m te pote pou ou. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avè li pou plis ankouraje m. Pa bliye, si w gen yon foumi k ap enmède w nan vi w, kisa sa k reprezante kòm foumi pou ou a, kite l nan yon kòmantè pou mwen. Kite l kòmantè, kite l nan yon kòmantè epi n ap debat li ansanm. Ok? M swete rewè w ankò pou yon lòt videyo. Ok, babay.